Hello everyone, how is it going? This is Mr. Jean-Pierre from JJ The Versatile Channel. I'm very happy to be with you once more to work and to do this very interesting presentation today about grammar. Ok, nou salye tout moun k ap swiv nou sou JJ The Versatile Channel. Jodi a se yon plezi pou nou pou n kapab ankò yon fwa ansanm avèk ou sou chanèl sa a, JJ The Versatile, pou n kapab prezante ou kou sa a sou diferans ki genyen antre gramè e talking. Today we're gonna just talk about the big difference between grammar and talking. So, as a teacher, we know that there is a very, very big difference between those two concepts or those two aspects in a language. Donk, antanke pwofesè danglè, nou konnen ke gen yon gwo diferans ant de aspè sa yo, ki se gramè epi talking, ou ankò pale. Alright, donk jodi a la nou la pou sa, pou n kapab fè prezantasyon sa, pou n fè diferans lan. As you can see, we say difference between grammar and talking. Donk, jan w ka wè l la, jodi a n ap pale de diferans ki genyen ant gramè epi konvèsasyon ou ankò pale. Ok, let's go guys. Ann kontinye. Jodi a la kou sa li vrèman enteresan. Donk, nou pral pase nan paj swivan. Alright. So, grammar. Is grammar the first thing that a learner has to know? Èske gramè se premye bagay yon moun ki vle pale yon lang li dwe konnen? Yes or no? No. So the answer is no. Donk repons lan se non. Alright? Ok. So, grammar is bad. Alright? And grammar can be very good. Donk, gramè la, onètman, li pa bon pou yon moun k ap aprann. Konsa tou, li kapab trè enpòtan pou yon moun k ap aprann. Why? So, we can consider grammar as a laboratory. Okay, as a lab. So, you just can consider it as a lab. Gramè la, se yon bagay ou kapab konsidere, se kòmsi se yon laboratwa. Ok? Pou ki rezon? Paske gramè, li la pou li ede ou analize lang nan. Pou l ede w etidye aranjman ki genyen nan lang nan. Ki diferans ki genyen ant aranjman ki genyen nan yon lang e aranjman ki genyen nan yon lòt lang. It is all this is about. So, gramè a se jis de sa l pale. Donk, gramè a li la pou l ede w analize yon lang. Kounye a la, èske analize yon lang se premye bagay yon moun bezwen si w bezwen pale yon lang? Pa egzanp, èske yon timoun de 3 zan, yon timoun de 1 an, li gen bezwen gramè pou l pale yon lang? No. So, grammar is not the first tool you need to speak a language. Because grammar is considered as a lab. So, grammar shows you how to understand the concept, how to analyze the language, any language. So, grammar is not the first tool you need to learn language. All right? So, I'm talking about English, Spanish, French. So, grammar is not the first thing you need to speak. All right? Donk, gramè se pa premye eleman ou gen bezwen pou kapab pale yon lang, kèlkeswa lang li ye a, ke l te espanyòl, fransè, anglè, kreyòl. All right? Because grammar is considered as a lab. All right? Donk, jan nou prezante w li a, gramè la w ap konsidere l tankou yon laboratwa. Donk, gramè la ki travay li ede w fè? Li ede ou analize lang lan de prè. Donk, se rezon sa ki fè nou di ke gramè li pa bon pou yon moun k ap aprann pale anglè. Donk, se de repons nou genyen ansanm avèk kesyon sa a. Premye repons lan se non. Dezyèm repons lan se yes. Donk, li bon d'une part, li pa bon d'autre part. Nan pa li pa bon an, gramè la, lè w konsidere l tankou yon laboratwa, pou w pale yon lang, se pa analize w bezwen analize lang nan dabò pou w pale l. Donk, se nan kontèks sa a, gramè la, li pa bon pou moun k ap aprann pale. Alright? Donk, yon moun ki vle pale anglè, gramè se pa premye bagay ou pou prete atansyon ansanm avèk li. Donk, gramè se pa premye egzijans ke w genyen. Alright, donk nou swete ke tout moun k ap swiv nou sou JJ The Versatile, yo byen sezi konsèp sa a, gramè se pa premye egzijans ke nenpòt etidyan sou JJ The Versatile, nenpòt moun ki enterese ansanm avèk anglè, ki nan nenpòt enstiti anglè, gramè se pa premye bagay ou bezwen pou pale yon lang. Alright, sitou anglè. Ok, so let's go further. Ann fè yon ti avanse ankò pli lwen. Pou ki rezon? What you really need, it's working. Ok, so as you can see, the baby, so we have baby step, but it step, alright? So we say baby step, but what you need to consider, you talk about step. Donk, lè yo pale de pa de bebe, lè w fèk kòmanse yon domèn, kèlkeswa domèn li ye a, sètènman yo pale de pa de bebe, men sa ki enteresan, yo pale de pa. Alright? Donk, ou gen bezwen pou fè yon premye pa, ou gen bezwen pou fè yon dezyèm pa, se alò ou kapab kòmanse pale de travay ou ankò working. So we can talk about baby step, but what you need to understand, you need to get to work. Donk, sa ki enteresan pou moun pale lang lan, se mete w o travay. Ok? Donk, se rantre dans les conversations. Se mete w o travay, rantre nan konvèsasyon. Pou ki rezon? Paske pale, se pale. Donk, se pa al chita analize, se pa sa k pale de w pale. Se pa konnen sa moun nan di a, èske la l gen S, la l pa t gen S, se pa sa k pale de w pale. Alright? Paske yon timoun piti, li pa konn tout detay sa yo. Alòske timoun yo, yo pale avan menm ke yo kòmanse aprann. Alright? So this is the reason why we say that what you really need, it's working. Donk sa nou vrèman bezwen pou n pale yon lang, se mete w o travay. Kòmanse konvèsasyon dèzojodwi. M pa bezwen konnen ki kantite vokabilè ke w gen. Ou ka gen yon sèl vokabilè, ou ka gen de vokabilè, ou ka gen twa vokabilè, ou ka gen jiska 4, jiska 10 vokabilè. Menm lè se ta senpleman 10 vokabilè ou genyen, w ap kòmanse apati de sa yo rele baby step. Alright? So you don't need to know everything about English to start working. If you want to start working, you need to start right now. Alright? Even though you have only just 10 vocabulary words. Okay? So it's not a problem. Just start. Donk, jan nou prezante w li la jodi a sou JJ The Versatile, you just need to work. You just need to start working. Alright? Because working is the best. Practice is the key. So what you need, guys, you need to start working today, not tomorrow. Ok? Donk, sa nou gen bezwen pou n kapab pale yon lang, se pa gramè li ye, se pale. Donk, se nan fason sa a, ou ankò se nan kontèks sa a ki fè nou di ke gramè se pa premye eleman ou gen bezwen pou pale yon lang. Ok? So this is the reason why we say grammar is not the first tool you need to start speaking. Alright? Or to start talking. Okay, guys. So, is grammar good? No. Is grammar good? Yes. Why yes? Let's see. Èske gramè a li bon? Wi. Èske gramè a li bon? Non. Donk, kounye a la, nou nan pati kote gramè a bon. So we say that grammar can be a good coach. Gramè kapab yon bon antrenè. E se nan kontèks sa a, gramè li se yon bon eleman. Donk, n ap di sa avèk tout etidyan ou ankò tout moun k ap swiv nou sou JJ The Versatile. Gramè, li pa yon bon zouti lè w bezwen aprann pale yon lang. Pou ki rezon? Paske ou bezwen mete w o travay dè premye vokabilè ke w konnen an. Apati de premye vokabilè ke w konnen an, ou bezwen kòmanse pale lang nan. Ou pa bezwen gramè pou sa. Men, kote gramè a pozitif la, li kapab yon bon antrenè. Gramè a kapab montre w men kisa pou fè. Apati de la, gramè la, li se yon bon zouti. Alright? So, as you can see, the coach, what does the coach do? Kisa yon antrenè fè? Antrenè la, li la pou li montre w men kòman pou travay. Alright? So, yon moun ki pa bezwen travay, li pa bezwen antrenè. Men yon moun ki vle travay, li gen bezwen moun montre l men kòman pou l travay. So, grammar can be a good coach. Donk, se rezon sa ki fè nou di ke gramè la kapab yon bon antrenè. Men pou gramè la se yon bon antrenè, lè sa a, fò w t ap travay. Ok? Pou gramè la montre w kòman pou konbine lang ou, lè sa a, fò w vle pale. Alright, guys? So, today I would just want you to know, as you can see in these pictures, grammar can be a very, very, very good coach. Alright? So, it suffices that you use it as a good tool. You use it as a coach. Donk, gramè la, il suffit ke w itilize l kòm yon coach, kòm yon bon antrenè. Lè sa a, ou kapab di ke gramè la, li se yon bon zouti. So the first thing you need to understand that grammar can be a very bad tool and grammar can be a very good tool. Pa itilize gramè la tankou yon laboratwa pou analize lang nan, men itilize gramè la tankou yon coach pou montre w kisa pou fè nan lang nan, kòman pou pale. Men sa ki nesesè, se mete w travay de premye vokabilè ou ankò dezyèm vokabilè ke w genyen. Alright. So, because working means being on the field, you need to stick to your field as a worker. Donk, lè w pale de working, kisa l vle di? Li vle di mete w sou teren de travay, mete w au pied du mur. Ok? So, apati de lè sa a, ou kapab di ke gramè la, li kapab itil ou. So now you need to have your field. Antanke etidyan, li enpòtan pou konnen kisa yo rele field ou ankò yon tèren. Kisa yo rele tèren an? Ok? Donk, chak etidyan ou sipoze gen yon tèren. Si w ap aprann gramè, w ap etidye gramè au jour le jour, etidye gramè jodi a, etidye gramè demen si Dye ve, etidye gramè aprè demen. Ou pa gen yon tèren, ou p ap janm fini pa pale lang lan. Alright? Donk, pou itilize gramè, m ap di tout elèv e tout moun k ap swiv nou la sou JG The Versatile Channel. As we say, working means being on the field. So you need to stick to your field as a worker. Donk, jan nou di w li a, travay, li vle di al sou tèren an. Travay vle di monte tèren an, fè sa w dwe fè. Alright? Donk, ou bezwen konn sa tou nan pale anglè. Nan pale anglè, nan pale fransè, nan pale espanyòl. Kèlkeswa lang ou vle pale, alman, apati de premye vokabilè, dezyèm vokabilè la, ou sipoze mete w sou tèren an. E depi w sou tèren an, lè sa ou pral kòmanse bezwen gramè. Men kisa gramè la pral fè pou ou? Li pral kotche w. Gramè la pral montre w men kisa pou di. Kounye a la, men kòman pou di l. E senpleman konsa, si w vle pale anglè, se senpleman konsa pou itilize gramè. Men si w ap itilize gramè pou w aprann gramè la, konprann lang nan, konprann lang nan, konprann lang nan, konprann lang nan san pale l, lè sa w ap itilize gramè la mal, sa vle di ke lè sa w ap itilize gramè tankou yon laboratwa, sa vle di ou senpleman ap analize lang nan men li p ap ede w pale anglè. Alright? Traditional schools are more like learn grammar rules, having tests, and get your certificate. Lekòl tradisyonèl yo jeneralman, sitou ann Ayiti lekòl klasik, e menm kèlke nan lekòl anglè yo. Kisa yo fè? Yo senpleman aprann etidyan oubyen elèv yo yon ansanm de règ gramatikal. Ou aprann gramè, ou aprann gramè, ou aprann gramè, ou aprann gramè. Answit, dezyèm etap yo pase ansanm avèk ou, yo pase nan egzamen, yo pase nan tès. Epi twazyèm etap yo pase ansanm avèk ou, yo pase nan gradyasyon epi yo ba w sètifika. JG The Versatile ap fè tout etidyan, tout moun ki enterese a lang anglèz la. Menm lè w poko al aprann anglè a men w anvi al aprann anglè. Nenpòt lekòl anglè ou ta rive, ou wè yo ba ou yon liv pou w aprann pale anglè nan liv la. Aprè sa ou pase yon egzamen. Aprè sa, yo aranje pou yo ba w sètifika. Depi lekòl sa pa gen klèb anglè, ou menm ou sipoze aranje w pou gon gwoup moun pou pale anglè. Paske lè w ale lekòl la, w ale pou w aprann pale anglè. Ou pa ale pou w aprann gramè. Si w pale anglè deja ou vle espesyalize w, ou vle avanse konesans ou nan domèn gramè, sa se yon lòt aspè. Men depi w vle pale anglè, silvouplè, se pa al aprann kòman ou etidye tan, kòman ou etidye adjektif, se pa sa ki enteresan. Sa ki enteresan, se konnen kòman pou pale, kisa pou di. Alright guys, so learning grammar rules is not the thing. It's not the point. So if you just want to learn, if you just want to speak English, start today, not tomorrow. Alright? Donk, jan nou di w li a, imaj sa yo senpleman ilistre kòman yo fonksyone nan anpil lekòl tradisyonèl. E ann Ayiti, se youn nan rezon ki fè ke depi nan setyèm ane fondamantal jiska ENS 4 ou ankò jiska filo, nou genyen kou anglè, nou genyen kou espanyòl, men nou pa janm arive pale ni youn ni lòt. E nou p ap janm arive pale ni youn ni lòt tou. Pou ki rezon? Paske yo senpleman fè de règ gramatikal, pase w egzamen, met mwayèn nan kanè w. Donk sa yo pa ka ede w pale yon lang. So I just want you to get that. M jis bezwen ke nou konprann sa. Ok guys? Donk, men ni, imaj sa yo, kat imaj sa yo nou gen la, yo ilistre pou nou. Premyèman, ou pase nan yon lekòl, ou pase nan klas, ou chita w aprann. Dezyèmman, ou pase yon egzamen. Twazyèmman, yo mete nòt pou ou, yo ba w papye. Answit, yo lonje sètifika ba ou. Sa yo p ap janm ede w pale anglè. Donk, nan nenpòt lekòl anglè w ale, premye sa pou mande lekòl la, èske lekòl la gen yon klèb anglè? Sa se premye bagay ki enteresan. Pou ki rezon? Paske ou bezwen pale. So, your field is conversation. Your field is talking. So, you just need a club. Donk, si lekòl la pa gen klèb anglè, mete w ansanm avèk de twa etidyan. M pa di pou kite lekòl la pou sa, men mete w ansanm avèk de twa etidyan pou n kapab fè yon klèb anglè. Ok, so, dans le cas contraire, w ap senpleman konnen kèlke règ gramatikal, ou p ap arive pale anglè jan w te swete a. Ok? So, what is the best field for learning a language quickly? Kisa w kapab itilize kòm yon bon tèren ki kapab ede w pale yon lang vit e rapid? So, you just need conversation. You need to talk. Alright? You need to communicate. Donk, sa w gen bezwen, ou senpleman gen bezwen pou w pale, pou w antre an konvèsasyon. Sa se meyè tèren. E se sa nou rele tèren an. Alright? Donk, apati de pale an anglè, li pral kòmanse montre w kòman pou reflechi an anglè. Se pou monte sou tèren an. Alright. Donk, sa nou di w nou gen bezwen, se pou monte sur le terrain. Monte sur le terrain. Ok? Donk, kòmanse pratik ou apati de jodi a. Ok? Donk, fòme yon klèb si lekòl ou pa gen klèb. Chèche yon zanmi, yon etidyan ki nan menm sal de klas ansanm avèk ou. Chanje langaj nou. Ok? Rete sou tèren an pou w kapab metrize sa w bezwen an, ki se talking or communication, conversation, whatever. Donk, kèlkeswa vokabilè ou itilize a, ide a se pale anglè. Aprann gramè lekòl la, aprann gramè lakay ou, pa janm pale anglè, ou p ap janm arive pale l. Ou gen bezwen zanmi, ou gen bezwen moun lakay ou, ou kapab itilize nenpòt moun lakay ou ki pale anglè deja oubyen ki nan menm lekòl ansanm avèk ou, ou kapab etidye nenpòt etidyan. Chanje tout sa n ap di nèt an anglè. Trè souvan, anpil nan nou timid, nou pa vle pale, nou pa vle mal pale, mal pwononse. Ok. Donk, si nou pa vle mal pale, nou pa vle mal pwononse, an nou kopye sou timoun piti yo. Si timoun piti yo, lè yo fèk ap aprann pale, yo te pè pale, yo te pè pwononse pawòl yo mal, yo pa t ap janm fini pa pale. Ok? So, that doesn't matter. You sound good or you sound wrong. It doesn't matter. So, you need to start with the first steps. Donk, sa w bezwen fè, se kòmanse avèk premye pa w. Premye pa w pa oblije bèl, premye pa w pa oblije bon, ou pa oblije agreyab. E sa k fè moun ki konnen ke se pale w ap aprann pale yon lang, menm lè w mal pwononse l, li pa korije w. Se pa sa, li pa ri w. Sa w di a, li repete l nan fason l konnen k bon an, yon fason pou w kapab tou kenbe sa w te vle di a. Alright guys. So, kòmanse aprann pale. Kòmanse avèk konvèsasyon nou apati de jodi a. Ok? Kòmanse itilize anglè a lakay ou apati de jodi a. Kòmanse itilize anglè ansanm avèk zanmi w apati de jodi a. Alright? Si w timid, si w ap pèdi tan, si w ap tann ou bon, w ap tann ou konn tout règ gramatikal avan w pale, ou p ap janm fini pa pale anglè. Ok, kòmanse anglè a lakay ou, kòmanse anglè a pandan w ap benyen, kòmanse anglè a pandan w ap travay, pandan w ap manje, tout kote w ye. Alright? So, when we talk about field, lè nou pale de tèren, nou vle pale de konvèsasyon. Sa vle di depi se kote w ye ou ka pale, itilize anglè. Alright? Great! So, avan n ale pli lwen, nou vle senpleman fè w remake, si toutfwa ou gen dyaspora oubyen ou gen moun ki vwayaje, ki viv aletranje, W ap swiv trè souvan yo toujou itilize de vokabilè anglè nan fraz kreyòl y ap fè yo. Pa egzanp, w ap wè yo pale, yo di w, ok, pa gen pwoblèm, ban m yon kòl pita. No, pita m ap bizi. Alright? Donk, tanzantan yo foure yon vokabilè anglè nan fraz kreyòl yo, e sa a se youn nan pratik ki ede yo rete sou tèren an. Li ede yo rete konekte ansanm avèk lang anglèz la. Very good. So, singing is really helpful as well. Aprè konvèsasyon an ki se tèren ke w dwe rete sou li a, lòt travay ou kapab fè pou w rejwenn konvèsasyon an se sa yo rele sing, ou ankò chante. Alright? Ou genyen anpil chan ou kapab itilize pou kapab rete sou tèren an. Very good. So, singing se youn nan bagay ke anpil etidyan, anpil elèv anglè yo fè. Yo chante. Ok? Yo chante anpil. Alright? Donk chante li trè enteresan. Ou kapab toujou chante, ou kapab toujou analize tèks yo, menm lè w pa konprann pawòl yo, ou kapab toujou chante. Il suffit ke w ka li lang nan, e se youn nan rezon ki fè nou te kòmanse ansanm avèk kou de pwononsyasyon pou n te ede tout moun li menm lè ou poko konprann. Alright? L ap ede w aprann pale. Pou w aprann pale, ou pa bezwen konprann tout mo yo o depa. Il suffit ke w ka li lang nan, ou ka pwononse pawòl yo, lè sa a, w ap kòmanse grandi peu à peu. Alright guys. So, I want you just to be careful. Sa m ap ajoute pou nou nan kesyon singing nan, m ap senpleman adrese m ansanm avèk believers or educated people. M vle senpleman adrese m ansanm avèk moun ki kwayan yo, avèk moun ki gon edikasyon patikilyè. Ok? Paske nan chan, chan eksprime nenpòt bagay. Gen tout jan de chan. Moun eksprime tout bagay nèt nan chan. Senpleman, m ap di nou fè pridans a sa n ap chante yo. Ok? Menm lè w pa kwayan, si w se yon moun ki edike, ou pa ka chante tout chan, menm lè chan nan yon lòt lang. Ou pa ka chante tout chan. Alright? Donk, rezon de plis pou moun ki kwayan yo, moun ki kretyen yo, etc. Sètènman, nou tou di sa sou JJ The Versatile. Ou kapab chante, men nou pa voye moun al chante nenpòt chan, tout chan pou di nenpòt kwa, nenpòt pawòl. Ok guys? Paske chan yo, yo eksprime nenpòt bagay. Ok, chan yo fè nenpòt priyè, yo pale avèk nenpòt espri, e yo di nenpòt pawòl, yo eksprime nenpòt aspè nan sosyete a. Ok? So, just be careful. Great. Then, this is a grammar presentation. Donk, n ap prezante gramè la, pou ki rezon? Se paske byento, byento, nou pral pase nan pwogram de gramè. Alright? E nou gen pou nou wè pwen sa yo ansanm nan pwogram gramè ke nou pral prezante trè byento. So we're gonna see subjects, verbs, nouns, pronouns, adjectives, tenses, adverbs, etc. So, nou pral wè sa yo trè byento. Pwobableman nan 2 ou 3 videyo aprè, nou pral kòmanse wè gramè. Donk, m panse apati de la, elèv lekòl yo, ke yo fè anpil gramè ansanm avèk yo. Lè sa n ap kòmanse rejwenn nou, paske n ap fè anpil gramè, n ap eksplike gramè yo, men senpleman n ap itilize yo as a coach. Donk, nou p ap itilize l tankou yon laboratwa, n ap itilize l tankou yon coach, tankou yon antrenè, pou kapab montre nou kòman pou n pale. Alright? So, you just need to know how to use it as a good coach. Donk, ou kapab toujou itilize gramè la, nou di sa gramè la toujou bon, men senpleman, l ap enpòtan pou konnen kòman pou itilize l kòm yon bon antrenè. Ok, tout sa w ap aprann sou sijè, sou vèb, sou non, sou pwonon, w ap gen bezwen konnen kòman pou itilize yo tankou yon bon antrenè. Donk, nan jou k ap vini yo, non sèlman n ap travay sou gramè la, men n ap kenbe gramè la konekte avèk konvèsasyon nou. Alright, donk n ap fè de travay sa yo de pè pou yo mache men nan men. Konekte yo ansanm avèk konvèsasyon nou. Alright, guys. Very good. So, we're gonna start our grammar program very soon. Donk, nan kèlke jou, nou pral kòmanse ansanm avèk pwogram de gramè nou. So, just be sure you are okay with the pronunciation program. Donk, m ta renmen tout moun asire w apati de plizyè videyo ke nou deja prezante sou pwogram de pwononsyasyon an, asire w ke ou kòmanse ka li trè trè byen lang anglèz la. E ou kapab toujou pale ansanm avèk nou anba videyo yo, kòmante si ou ta gen yon mo ou pa ka li, ou ta gen yon pati nan anglè a ou vle ke nou fè yon videyo pou li, e sou li pou ou. Donk n ap trè kontan pou n fè sa. L ap yon plezi pou nou. Donk, pa fè silans ou menm ki gade videyo a, ki enterese ansanm avèk e fason nou kanalize ou, ou menm ki vle pale anglè. Ou kapab toujou reyaji, e ou kapab toujou fè nou de pwopozisyon. L ap trè enteresan pou n kapab antre ladan. Ok guys, so keep practicing and keep up the good work. Donk travay ou kòmanse a, bon travay ou kòmanse a, kenbe l la, kontinye ladan l, e trè pwochènman, n ap rantre nan pwogram de gramè. Donk se pou rezon sa ki fè nou di w ke konsilte chanèl la, konsilte playlist yo, paske nou gen plizyè playlist n ap fè pou ou, grammar, conversation, pronunciation. Donk nou gentan kòmanse ansanm avèk pronunciation. Donk n ap gen pou n fè grammar playlist pou ou, n ap gen pou n fè conversation playlist pou ou, n ap gen pou n fè song, alright, n ap gen plizyè chan ke nou gen pou nou wè ansanm. Donk nou swete ke JG The Versatile li satisfè w, ou menm ki vle pale, ou menm ki enterese ansanm avèk anglè. Donk se te yon plezi pou nou te ansanm sou JG The Versatile. Ok guys, see you next time. E avan menm nou tèmine, n ap fè w tande de twa mizik ki gen diferan background. N ap fè w tande de twa mizik avan menm ke nou tèmine definitivman avèk videyo sa. Here comes the boom, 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 booming, bouncing, stalking. And then a hero comes along with the strength to carry on. And you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone. Someone asked the question. Oh, glory. Why do we sing? Why do we sing? When we lift our hands. When we lift our hands to Jesus. Oh, what do we really mean? What do we really mean? Someone may be wondering. I've got my mind made up and I won't turn back, 'cause I want to see my Jesus someday. I got my mind made up and I won't turn back, because I want to see my Jesus someday. Come on, everybody.